Sa k gen la menn? Poze, poze. Ah, papa. Yo, an pasan menn, m pa janm wè w, ki mirak ou ban m baz jodi a? Ah, monchè menn, m t ap regle yon pòs bagay menn. M di w menn, an palan de sa papa, m gon bon nouvèl pou ou menn. Oh! Oh, ki nouvèl li ye la menn? Demen menn, m ap vwayaje papa. Oh! Tout bagay mwen gentan vin òganize. M kontan anpil menn. Si w vwayaje menn, la boo a se zanmi m ou ye menm pou w voye ban m bò. Ah monchè, an palan de sa papa, m gon ti pwoblèm menn. Ki pwoblèm li ye la? M bezwen ti kòb prete menn. E konbyen kòb li ka ye la? 500 dola menn, 500 dola. 500 dola, 500 dola mwen. Ah, yo ou byen tonbe menn. M p ap ba w manti, sèl 500 dola m te gen nan pòch mwen la. M ap jwenn li menn. Ah, bon e wè m di w monchè, sèl 500 dola m te gen. Ah, monchè, m te gentan konnen m t ap jwenn li. Pandan m ap vin la menn, m frape pye m menn. Ah, byen ok menn. Wè m ap ba w li baz a garanti. Lè w rive lòt bò a fò w konnen ke w ap voye pi plis pou mwen bòs. Ah, monchè, e kolòn mwen ye menn, sa ke m pa gentan ale san m pa di w sa menn. Ah, byen ok menn, m ap ba w li menn. Pa gen pwoblèm, kolòn. Wè tèlman m fè w konfyans baz, wè m ap ba w li a ti bous la menn. Sèl 500 dola m te gen nan bous la. Pa gen pwoblèm menn. E ki ameriken k sou nou ankò? Yeah. Mèsi menn. Yeah. Pa gen pwoblèm menn. Anben, sa w konnen m ap fè la? M ap tou ale la, m al fè paspò a menn. Nan.